Frè m, sè m, konpatriyòt, zanmi, pèp ayisyen, jodi a se 17 novanm. Demen, si Dye ve, si n ap manifeste pou Petro Challenge lan, manifeste kòm tankou moun ki sivilize, tankou lòt peyi, tout lòt peyi yo fè l. Pa nan kraze brize biznis frè w yon sè w, pa fè sa. Paske lè w kraze brize biznis yon frè w, yon sè w, yon moun ki nan peyi a, ou fè moun k ap travay nan konpani san fè bak, paske ou konnen nòmalman peyi a pa gen anpil lise. Pifò timoun yo se nan kolèj yo lekòl. Kounye a, lè moun sa chita lakay li, li pa gen kòb pou l peye lekòl. Lè sa ou vin rann timoun nan vin medyòk, paske li fè de twa mwa chita lakay li, ou konnen kijan kolèj yo ye, sitou an Ayiti. Non sèlman kolèj yo chè, depi ou pa gen, ou fè yon mwa ou pa peye, ou pa peye, yo voye w lakay ou. Nou konn jan bagay yo ye. Ann pa kite manb nan gouvèneman mete zam nan men nou pou nou kraze brize pwòp lòt frè e sè nou, paske chak manifestasyon toujou gen yon bilan moun ki blese, moun ki mouri. Ann eseye pran konsyans frè m ak sè m yo pou n pwoteje youn lòt. E sa anblèm drapo nou di nou, l'union fait la force. Ann ini nou. Ann pa itilize fòs ke ki nan anblèm nou an pou nou fè mal, pou nou revandike mal. Eseye konprann youn lòt. Si gen yon moun ki nan manifestasyon avè w, pa gen rezon pou w al nan blese, pou w al nan tire. Al manifeste, pa ale a zam, pa ale avèk boutèy, pa ale avèk kadjapika, pa ale avèk fouchèt, kouto, pa pou bagay sa yo. Al manifeste menm tankou yon sitwayen, yon moun ki sivilize. Ou konprann? Pa al kraze brize. Paske lè w al kraze brize yon biznis yon milyonè, ou rann li vin plis milyonè paske biznis li gen anpil nan nèg sa yo, biznis yo gen 2 asirans. Yo gen yon asirans nasyonal, yo gen yon asirans entènasyonal. Lè w kraze brize, nèg sa yo rann li vin plis milyonè. Epi tou, ti pwòp frè w, manman w, sè w, papa w, yo pa ka al travay ankò. Biznis kraze, fòk yo tann reparasyon. Yo chita lakay yo, yo pa ka manje, pitit yo pa ka al lekòl, yo pa ka peye bil. Avan, lè n al nan manifestasyon, avan nou fè dezòd, panse avèk papa nou, avèk manman nou, grann nou, granpapa nou, tonton, frè, sè, kouzen, kouzin. Panse avèk yo. Menm yo menm, y ap travay tou pou yo ka itil yon bagay demen, pou yo ka gen yon biznis demen si Dye ve. Menm ou menm tou, w ap travay pou w ka gen yon biznis demen si Dye ve. Èske w t ap dakò pou yon moun al kraze biznis ou? Èske w t ap dakò ou fè tout vi w, lè w resi jwenn yon ti travay lan, w achte yon ti machin pou yon moun vin kraze vit machin ou? Kijan w t ap santi w? Avan nou fè dezòd, mete nou nan soulye moun ke nou vle fè mal lan. Peyi a ap tonbe nan tchouboum, mezanmi. Si n ap gade, n ap pran egzanp an Repiblik Dominikèn, la, pa janm gen manifestasyon. Menm si ta gen manifestasyon, men moun yo konn kijan yo fè l, yo pa nan kraze brize. Ou konprann sa m vle di w lan, paske yo renmen peyi yo. Isit la an Repiblik Dominikèn, w ap wè moun yo plis lè y ap revandike, yo plis revandike sou entènèt, ou konprann, sou medya, yo itilize medya, yo revandike, men yo pa nan kraze brize non. So, tout peyi gen kòripsyon, kèlkeswa peyi a gen kòripsyon, men Ayisyen fè kòripsyon an diferan. Lè yo vote yon bidjè,